Depi avan yè de boy, li fè m gate lajan pou m achte yon vèt pou l al marye m, li pa marye m. Ey, ban m rele mesye. Oh, e pa ti son. Alo. M ap tann ou bò ti plas la. Bò ti plas? Ki zòn ye la? A m te di vin a vès avè soulye. Li pa vin a vès avè soulye. M pa, m deja tou pa nan payay. Ok. Ok, ok, pa gen cho, pa gen cho, m ap vini son. Oh, Ti Son. Ede boy pa m nan. Ak gen la, Son, ak gen la. Yo, sa w te fè avanyè a, m pa renmen non menm. Kisa m te fè avanyè? Ou voye yon mesaj, sant djòl ou endispoze. Oh! Ki vle di sant bouch mwen kale nan mesaj la? Wi. Son, ou frekan ou ye wi, Son. M pa frekan. Mwen ye vre. Kanpe, ki vle di e sa yo achte avè maryaj la? Wi, kòman? Eni. Sa vle di la m pa pral marye ankò? Ou pa pral marye ankò, m te pale w, m te di pa fòm soulye sa yo pou achte. Leve soulye a m wè. Gade. Gade tonton. Gade tonton. Bon ou fè m depanse kòb mwen pou m achte bagay sa yo kounye a ou di m p ap marye ankò. Wè, wè si w pa fè m marye m ap fout ou 2 kalòt. Kiyès w ap bay kalòt yo? Ou menm. Ou konn sa k pase? Vire. Lè w konplèt, m a pale avè w marye w mèt ale. Gade yon kaka. Kisa misye fè m la misye? M di misye achte yon vès, misye achte yon dra, m di misye achte yon soulye, achte yon sèkèy.